Bonsoir tout moun, byenvini nan ribrik Conseil du jour. Jodi a nou pral diskite autour de enfidelite lakay mesye yo. Eske gen gason ki fidèl? Mwen souvan tande medam yo k ap pale ki di ke pa gen gason ki fidèl. Mwen menm chak fwa m ap diskite avèk yon gason, mwen souvan poze l kesyon sa e gen ladan yo ki di ke wi, gen gason ki fidèl. Donk, si gen gason ki fidèl, gason ki enfidèl lan, se yon chwa ke li fè. Enfidelite an li gen plizyè nivo, ann gade ansanm. Yon gason ki gen madanm li epi ki gen relasyon seksyèl avèk yon lòt fi, gason sa, li enfidèl. Konsa tou, yon gason ki gen madanm li epi ki wè yon lòt fi e ke li panse gen relasyon seksyèl avèk fi sa, gason sa tou li enfidèl. Menm si ke li pa poze aksyon e menm si li pa ta janm rive poze aksyon sa. Ann pran yon twazyèm ka. Yon gason ki gen madanm li epi ki ap kouri dèyè yon lòt fi, l ap koutize fi sa. Li rele l tout jounen, tout tan l ap ekri l, li ta renmen konvenk fi sa pou l ansanm avè l. Gason sa tou li enfidèl. Donk, li klè pou tout moun ke pa gen gason ki fidèl a 100 pou 100. Mentnan, de ki nivo de fidelite ke n ap pale nan ribrik lan aswè an? N ap rete nan ka kote yon gason ki gen madanm li epi ki gen relasyon seksyèl avèk yon lòt fi. Kisa ki fè yon gason enfidèl? Yon gason ki, yo souvan pran pretèks ke se paske madanm yo neglije yo, madanm yo pa gen tan pou yo, yo menm yo oblije sòti deyò pou y al chèche e sa yo jwenn, pou y al peche, jan yo souvan di l lan. Mwen dakò ke gen fi ki malerezman e envolontèman pouse mari yo nan bra yon lòt fi. Men konsa tou, mesye yo, se van yo konn ap tann tou pou y al Lagonav. Nou konprann trè byen sa m vle di an. Wi se vre gen fi, se yo menm ki pale ak gason. E fi sa yo, yo prè pou yo fè tout bagay pou yo jwenn sa yo bezwen an. Si malerezman pou ou, mari w lan se nan men youn nan moun nan medam sa yo l al tonbe, l ap trè difisil pou l pa twonpe w. Men, sa pa enposib. Men konsa tou, gen gason ou gen enpresyon se nan san l enfidelite an ye. Li toujou jwenn yon ekskiz pou l twonpe madanm li. Se tankou se yon maladi, se yon vis menm ke l genyen. E gason sa yo, le pli souvan, se yo menm ki kwè ke madanm yo dwe fidèl avè yo a 100 pou 100. Si, malerezman, madanm yo ta rive twonpe yo, gade, se tankou se yon dram, yo fè bagay la tounen yon dram. O, m p ap padone l, o, m ta touye l, oubyen fanm sa, li pa bon, li piten. Se vre? Wi, men ou menm ou gentan bliye ou menm ki dega w ap fè. Poukisa w panse ke l aji konsa? Se paske asasen toujou pè san. Li konn ki dega l ap fè nan lari an, li pa ta renmen pou madanm li li menm al tonbe anba men yon moun k ap fè menm bagay lan tou. Li klè. Bon mentnan, mesye yo, m ta renmen nou ede m jwenn repons a kesyon sa, silvouplè. Poukisa yon gason, kèlkeswa nivo ke l renmen madanm li, li toujou prè pou l gen relasyon seksyèl avèk yon lòt fi? Ede m konprann sa souple. Wi se vre m konnen gen de ka deksepsyon, de ka ki vrèman trè izole. Men ede m konprann. Èske sa ta vle di ke fidelite an li pa kondisyone pa kantite, pa nivo lanmou ke nèg la gen pou madanm li? Se sa? Epi sa ki konn pi grav lan, se lè li di w ke li kwè ke lè l twonpe madanm li an, se pwoteje l ap pwoteje l. O li pa vle l fatige twòp. Gen pafwa nou rete nou vrèman funny, hein. Nou pa remake sa? Wi, mwen menm mwen dakò ke gen gason ki fidèl. Men malerezman, pousantaj lan tèlman ba, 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 le pli souvan yo pase pami lafoul, men yo egziste. E mwen salye, mwen met chapo ba devan mesye sa yo. Ou te konnen ke lè w fidèl ak madanm ou, se dabò e avan tou yon siy de respè? Men byen si! Epi sa ap ede w evite yon pakèt pwoblèm. Sa ap ede w pou pwoteje madanm ou tou. Pwoteje l de kisa? M sur ke kounye a w ap di tèt ou, men si se pou l pa pran maladi ou di m ap pwoteje l lan, mwen menm mwen toujou pwoteje tèt mwen a chak fwa. Ok. Men di m non. Ou sur ke chak fwa ou fè sèks avèk yon lòt fi, ou toujou, toujou pwoteje tèt ou a 100 pou 100, ou pa janm fè yon ti neglijans menm, menm yon fwa? Bon, si repons lan se wi, m felisite w. Men se pa sèlman de sa ke w ap pwoteje fi an. W ap evite ke madanm ou soufri tou. Ou dakò? Anplis, w ap kenbe stabilite fanmi w. Epi sa k pi enpòtan ankò, w ap evite strès sa ke w genyen w ap jere a longè de jounen an. Tankou, depi w lakay ou telefòn ou sone, ou gen pwoblèm. Oubyen tou, detanzantan fò w ap chanje modpas ou, paske ou pè pou madanm nan pa dekouvri l. Oubyen tou, si w ta sòti jodi an w bliye telefòn ou nan kay lan, se kouri tounen vin chèche l, sinon, strès ka gentan touye w pandan jounen an. Mesye yo, pi bon chwa li se fidelite. Sa vle di, gen relasyon seksyèl, relasyon amourez, relasyon entim avèk yon sèl fi, avèk madanm ou. M ap kite w avèk Pastè Marques pou suit emisyon Sosyete. Je vous dis à la semaine prochaine. Bye bye. Je vous souhaite toutes les bonnes choses du monde pour ce nouvel an. Santé, prospérité, paix, longévité et surtout beaucoup, beaucoup d'amour. Mais bien sûr, je vous souhaite une bonne et heureuse année 2020. Je vous aime. Bye bye.